Preparasyon pou yon djòb entèvyou. Show sa a pral baze pou montre w kòman pou w prepare w lè w pral chache yon djòb, ok. Se sou sa, se rezon sa ki fè ke m ap fè show sa. Avan ke menm nou antre pi fon, n ap di mèsi ak tout fanatik nou yo, zanmi n, fanmi n, and k ap sipòte show sa. Mèsi. And show sa nou vle fè l pou tout moun ki gen difikilte ki pou yo jwenn yon travay oubyen kit ou te Ozetazini, Sendomeng, Ayiti, Bahamas, depi w ap chache yon travay, m ap pral montre w pwofesyonèl an pwofesyonèl kòman pou prepare w pou w al chache yon travay. Ok, e m panse ke gen anpil moun k ap fè siksè ansanm avè l. And se sa fè sa m ap fè show sa. E a tout moun ki poko abòne avèk show sa, m ap mande w silvouplè abòne avèk chanèl sa. Sa se chanèl pa w la, se show k ap fè aktyalite nan moman sa, se Ti Bondye Show li ye, ou deja konn sa l ye deja. Ba nou kredi nou, abòne avè l e pataje l avèk lòt social media ke ou gen aksè avè yo oubyen ou frekante yo pou ke anpil lòt moun ki bezwen kapab jwenn li. And gen dwa show sa se pa pou ou li ye, men si m fè l se paske gen yon moun ki bezwen l e m panse avè l, m vle fè l, mwen fè l. Se konsa ke mwen menm mwen mache, se konsa ke mwen fè tout show m yo. Ok, sa pral depan de sa lide m di m fè, se sa m fè. E pa bliye tout sa yo se opinyon m yo ye, se tout se mwen menm yo ye. Se pa opinyon pèsonn lòt, se sa fè sa ke show sa se Ti Bondye Show li ye, se yon moun tankou nou ki fè show sa, and se pa ide lòt moun n ap vann, se ide pa nou n ap fè pase, ok. And nou di mèsi avèk tout moun k ap sipòte nou yo ankò, and nou p ap janm ka di w mèsi ase, paske m te ka pran tout show sa pou m di nou, m te ka fè yon sèl show senpleman pou m di nou mèsi, li pa t ap janm ka ase. Mèsi, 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 and pa sispann pataje videyo sa yo, paske ou konnen m gen plizyè lòt deja, pataje yo avèk tout social media yo, e vin pou n fè l tounen yon viris, yon viris kote se li menm pou mwen k ap pèfòme tout kote ke nou pase. E nan sa ap ede ke moun ki bezwen pi bon enfòmasyon jwenn li, paske sa n ap fè a se yon bagay pozitif li ye, nou p ap fè anyen, nou p ap fè zen, se sa fè sa gen dwa pran nou anpil tan tou pou n fè siksè ke nou vle fè a, men nou pa gen pwoblèm, nou p ap dekouraje, se pou Bondye n ap travay. N ap travay avèk yon kè ki plen avèk lanmou, e sa k fè sa ke nou pa ka dekouraje. Antouka, nou pral antre pi fon nan sijè nou, se kòman pou prepare w pou al chache yon djòb nenpòt ki kote ou ye a. Premye bagay ou gen pou fè lè w pral chache yon djòb, se ke nan field ke ou pral chache djòb la, nan endistri ke ou pral chache djòb la, fè rechèch sou li. Ok? Lè w pral chache yon djòb nan nenpòt endistri a, tankou lè m di endistri, m ap pale w pa egzanp, si se nan pati lopital la, fè rechèch sou lopital ke w pral chache djòb la, oubyen si se nan pati teknoloji a, fè rechèch sou konpayi ke w pral chache djòb la, fè rechèch nenpòt, si se nan restoran, fè rechèch sou restoran ke w pral chache djòb la, paske fò w konnen de kisa moun nan baze, kisa l vann, kisa l fè avan ke ou menm ale chache djòb la. Se sa k pral pèmèt ke ou jwenn sa vin ranbouse kapasite w avèk lòt moun ki pa t fè rechèch sa yo. E lè w prale tou, sa fè w kòmsi ke ou gen yon plis konprann, ou gen plis kapasite pou w reponn kesyon ke yo pral poze w la. Se sa k fè sa l bon, fò w fè rechèch sou djòb ke ou pral chache a. Pa senpleman leve di yon bon maten di ke, ah, m bezwen travay, m pa ka jwenn travay, m pral chache travay. Ou p ap jwenn travay poutèt sa, pa gen pèsonn moun k ap pran w. Yon manadjè, tankou mwen menm m ta yon manadjè nan djòb sa, m p ap pran w, paske ou pa konn de kisa nou baze. Chache konn baz djòb la, chache konn de sa yo baze. Sa vle di ke ou ta sipoze pran at least yon jou sèlman pou ou chache konnen baz djòb la, de kisa l baze, kisa yo vann, kisa yo fè, ou konprann, tout sa yo vrèman enpòtan. Apre lè w fin fè sa, ou konnen de ki djòb ou pral bay la, kisa yo fè, ou ka reponn kesyon sa yo, si pa egzanp yo ta mande w pou ki rezon ke se konpayi sa w chwazi, kòman ou pral reponn li. Alò fò w konnen de konpayi a pou w ka reponn li. Sa vle di pou pa kenbe w ap bay manti. Moun ki pral entèvyou w la, se pa yon moun li pi siperyè pase w. Li pa pi siperyè pase w. Se yon moun menm jan ansanm avè w li ye, men fò w konn de kisa ke w ap pale a, pou w pa parèt tankou yon djèdjè. Ok? Dezyèm bagay ke w gen pou fè, lè w pral chache djòb la, abiye nòmal. M pa bezwen konnen ki laj ou ye, e ki laj, e ki kote w ap soti. Si w pral chache yon travay, konnen ou abiye pou w al chache yon travay. E nan nenpòt de ki endistri ke w pral chache travay la, abiye pwofesyonèl. Lè w pa abiye pwofesyonèl, depi w rive, sa retire sou chans pou w jwenn travay la. Li retire sou chans pou w jwenn travay la, paske moun yo, yo menm, y ap gade w anba anba. Pa egzanp, ou pa ka soti nan lanmè kounye la, epi tou w di ou pral pase chache yon travay avèk sandal nan pye w, san w pa menm byen abiye, panse ke w ap jwenn yon travay. Non, yo p ap ba ou l. Yo p ap ba ou l. Lè sa a, ou pral di ke se paske yo pa renmen w oubyen yo gen moun yo y ap bay travay la. Non. Espesyalman pou fanm yo. Lè w pral chache yon travay, abiye byen. Abiye byen. Pa mete ti bout bagay sou ou pou moun nan, pou se konplimante l ap vin konplimante w nan ti bout bagay ke w mete a, kòmsi ke seksyèlman pou w ap fè moun nan anvi w. Non, pa fè sa. E sa fè sa, lè w wè moun sa l ta mande w kouche, piga w vin di ke se bon moun nan pa bon, se ou menm ki atire l. Se ou k atire l. Lè sa a, pa abiye konsa pou al chache yon travay. Mete rad sou ou. Abiye pwofesyonèl. Lè m di w abiye pwofesyonèl, mete yon bèl ti wòb sou ou ki long, pa bagay ki ti kout pou w ap bay moun nan pwoblèm. Moun ki pwofesyonèl la, li p ap ba w djòb la. Li p ap ba ou, sa vle di, jan w abiye a vrèman enpòtan lè w pral chache yon travay. Pa sòti kòmsi ke di ke ou sòti nan mache la epi tou pral pase chache yon travay. Non, li pa bon. Li pa bon. Epi tou, yon lòt bagay pou ou bezwen konnen ke moun travay yo, yo pè pran moun pou travay. Ou konn pou ki rezon? Sa fè y ap fè anpil, yo fè, bon m te ka di sa yon lòt fason, yo pran anpil atansyon lè y ap pran yon moun pou vin travay pou yo. Rezon ki fè sa, se paske yo pa vle pran yon moun ki p ap, si w pa gen kapasite pou fè djòb la tou. E sa vle di ke lè w pral chache djòb la nan konpayi ke w pral chache la, asire w ke w gen kapasite pou fè sa w pral chache a. Se sa fè sa w sipoze konn di djòb la. Si w fè rechèch pou djòb la, sa ap pèmèt ou konnen ke èske w gen kapasite pou fè travay sa. Ou wè kote m ye a? Sa vle di tout bagay yo konekte. So si w gen kapasite pou fè l, ou menm ou pral chache travay sa. E m te kapab di w ke nan sans sa, anpil konpayi se chicken yo ye. Twazyèm bagay ke w gen pou fè, se pou w konfidan. Konfidan, kòmsi ke, lè m di w konfidan, sa vle di kòmsi ke se pou w gen konfyans nan tèt ou. E al chache yon travay, se kòmsi ke se tèt ou pral vann avèk konpayi a. Sa vle di ke lè w pral vann tèt ou avè yon moun, se pou kòmsi ke se pou w parèt pozitif. Pozitif, kòmsi ke nan yon sans, lè m di w pozitif la, nan yon sans ke ou kwè nan tèt ou, ou konnen sa w pral fè a. Fò w gen konfidans nan tèt ou. Paske, si w pa ka fè sa, kòmsi ke si w panse ke se de rad ou abiye a, jan w abiye a, ke yo pral ba w travay la, anpil djòb, moun ki pwofesyonèl la, ou p ap jwenn travay. Se sa w pral di, se ti zanmi, ti fanmi ke l ap bay travay. Poutan manti, se ou menm ou pa kalifye pou travay sa. So, se sa fè sa, fòk ou gen konfidans nan tèt ou. Lè w rive, fò w pa pè moun. Fò w chita nòmalman, epi tou moun nan antre pou poze w yon kesyon. E ou pa vle chanje sijè avè moun nan kòmsi ke nan yon bagay ki pa gen rapò avèk travay la. Ou vle bagay nòmal, janti, ou sipoze souri toutan, nan yon sans ke montre moun nan ou se yon moun ki rilaks e pozitif. Se sa tout konpayi ap chache. Ou konprann? Se sa tout konpayi ap chache. Men depi w prezante tèt ou jan w sipoze prezante l, ou pa ka pa jwenn travay sa. Katriyèm bagay m te kapab di ke, se ke lè w pral chache yon travay, pa pè pale. Pa pè pale. E anpil nan nou Ayisyen, m pa bezwen konnen nan ki lang ou pral fè entèvyou a oubyen ki kote ou pral fè l la, espesyalman Ozetazini, gen anpil moun yo fè erè sa. Lè yo pral chache travay, yo mennen yon lòt moun ansanm avè yo paske yo pa pale anglè. La, ou ka konprann ke si se yon djòb dishwasher ou pral chache, yon djòb lave veso, sa vre ou ka mennen yon moun ansanm avè w si w pa pale anglè, paske gen de tip de djòb ou pral chache, pozisyon ou pral chache, ou pa bezwen pale anglè pou yo. Men si w pral chache yon travay pou ki fè w fè siksè oubyen pwofesyonèl, yon travay pwofesyonèl, se ou menm ki pou fè travay la, tout moun ap gen bezwen kominike ansanm avè w, fòk ou ka pale nòmal, nenpòt ki lang nan. Lè sa m pa di anglè, men te gen dwa se espanyòl oubyen nenpòt ki lang nan, men fòk ou ka pale, fòk kominikasyon e skill ou, talan w kòrèk, ou konprann? Parèt kòmsi ke ou konnen sa w bezwen an, poukisa ke ou la, ou konn ki rezon ki fè w la. Depi w parèt pozitif, kwè m si w vle, pa gen anyen ki kapab sispann ou pou w jwenn yon travay. Wi, pa gen anyen ki kapab sispann ou jwenn yon travay. So li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou konfòme w. Konfòme w. E m ta kapab di w, mwen fè yon erè nan videyo sa, premye bagay ou gen pou fè avan ke ou reti ou soti lakay ou lè w pral chache travay la, se priye. Mete Bondye devan. Priye. Priye. Se premye bagay ou bezwen fè lè w pral chache yon travay. Sa se yon erè m fè e m pa pral re-rekòde ti videyo sa paske m konnen m fè erè a. Men premye bagay ou sipoze fè se priye. Ok? Lè w fin priye kounyela, epitou w ap swiv tout lòt sa m di w yo. Tout lòt sa m di w yo. E gen anpil lòt toujou m te kapab di w. Paske lè w pral chache yon travay, se, jan m te di w deja, se tèt ou pral vann avan kon moun. So, ou bezwen mete ou menm konfòtab nan tout fason ki posib. Paske si w pa mete tèt ou fason ou pa kòrèk, si w pa jwenn travay la, pa gen yon pèsòn ou kapab bay tò. E dayè, jan m te di deja, avèk fanm yo, anpil fwa nou fè anpil erè sa, espesyalman an Ayiti, lè moun nan pral chache yon travay, met ti bout wòb sou li, kon moun ki responsab la mande l kouche, y ap di konsa ke se moun nan ki pa bon. Men nou menm, nou pral gade pou wè kote ke ou fè erè a. Ou fè erè a, se depi lè w ap antre nan pòt travay la, pou al chache travay la. Mwen pa di sa yo pa egziste. Mwen konnen bagay sa yo egziste. Gen anpil moun k ap, avan pou yo bay yon moun yon djòb, se pou yo kouche avè l, espesyalman an Ayiti. Men, si w se yon moun, e pa an Ayiti ou ye, kòmsi Ozetazini, tout sa, tande, tout sa ki egziste an Ayiti, li egziste nan yon lòt peyi. Koripsyon, moun mouri, tout bagay nòmal, sou jan w tande l la. Pa gen yon peyi ki pa genyen yo. An Ayiti, ou gen dwa tande l pli souvan, paske se sa li menm opozisyon oubyen lòt moun nan itilize pou l fè siksè pa l. Men nou menm nou pa ret konn sa. Men moun nan li menm anpil li pa soti deyò, yo toujou, jan nou toujou di, rad sal lave an fanmi, yon bagay konsa, yo menm, yo fè l yon jan kòmsi ke lòt moun pa bezwen tande l, pa bezwen konnen sa k ap fèt, sa k ap pase anndan peyi a. Men sa pa vle di ke moun pa mouri oubyen pa gen koripsyon, gen tout bagay sa yo. Se sa fè sa ke lè se ou menm ki pou konfòme w lè w pral chache travay la. Paske m pa vle soti nan sijè a pou m antre nan yon lòt sijè. Sa fè sa ke m tounen sou sa m t ap di a. Ok? M pa vle melanje bagay yo. Apre sa, ki lòt bagay ankò w kapab fè? M panse ke tout sa m di la yo, si w fè yo, ou pa ka pa jwenn, m pa di w a 100 pousan li pral ba w travay la, men avan ke menm ke w ale, fò w fè devwa w. Fè devwa w. Paske ou pa ka senpleman leve yon maten di w pral chache travay, ekspekte pou w jwenn travay. E m konnen anpil Ayisyen, anpil nan nou, nou gen yon fason nou timid, nou pa renmen pale, nou pè moun. E m panse ke gen de siksè w bezwen fè, si w pa retire sa yo nan men w, nan ou menm, kapasite sa a nan ou menm, w ap wè kote w ye a e la w ap toujou ye, la w ap mouri. Gen de bagay ou gen lakay ou, yo pa bon. Yo pa bon, ou sipoze retire yo. Nou sipoze aji tankou moun. Epi tou, lè w ale nan entèvyou a, lè w ap pale avè moun k ap entèvyou w la, make sure ke ou ka gade l nan je. Ou pa bezwen konnen nan ki peyi ou ye a. Gade moun nan je. Kanpe, li poze yon kesyon, gade l, ou reponn li. Si se yon kesyon li poze w kòmsi ke w ka fè yon ti souri, ou fè yon ti souri. Epi tou apre sa, ou reponn li nòmalman. Nòmalman. Ou konprann? Sispann pè moun, sispann pè pale a moun. Gen de bagay nou pa sipoze nan mond sa n ye la, nou sipoze pase yo. Nou sipoze konnen yo, nou sipoze fè plis ke sa toujou. Alò, m panse ke siksè w depan de ou menm. Nan nenpòt ki nivo a. Sispann itilize yon eskiz ki fè ke w pa fè siksè. Paske sa k vin rive, espesyalman lè w pral chache yon travay, lè w itilize, fò w konnen tout bagay sa yo se yon obstak yo ye. Obstak la, sa vle di ke w ap toujou jwenn yo nan nenpòt sa w vle fè nan lavi, w ap jwenn obstak. W ap toujou jwenn yon baryè, w ap toujou jwenn yon bagay ki enpoze w rive kote w vle rive a. Men, se sa k fè sa, nan sitiyasyon sa a, se ou ou sipoze kòmsi ke se sèl ou menm ki kapab, kòmsi ke ki gen kapasite ki pou soti tèt ou nan obstak sa yo. Pa egzanp, ou gen dwa al chache yon travay, ou va di, a, m se yon moun nwa, y ap toujou bay yon lòt moun blan ki vin chache travay la e avan m. Non, ou pa ka panse konsa. Lè w panse konsa, sa pral fè ke ou p ap menm vle al chache travay la. Ou p ap menm vle al chache l. Kwè m si w vle, ou p ap menm vle al chache l paske ou mantalite w, jan w panse a, ou deja konnen kòmsi ke moun gen, y ap bay yon moun blan opòtinite avan w, ou p ap menm anvi al chache l. Sa yo se obstak yo ye. Menm lè l te egziste nan konpa ou pral chache l la, ou kapab pase obstak sa. Pwoblèm sa ou kapab pase l. Paske pa bliye, m sot, m di nou sa deja, e nan kèlke videyo m fè yo, gen anpil eskiz fò pa pran yo, e gen anpil bagay ou panse avè yo, pa repete yo paske yo gen pouvwa. E lè w fè yo oubyen lè w pèmèt tèt ou panse avè yo, yo vin limite chans ou nan lavi. Paske ou s on ti Bondye, sa w di gen pouvwa. Se pa mwen k di l, se Bondye k di l. Se pa mwen k di l. E sa fè sa nou pa, anpil moun p ap janm ka konprann pou ki rezon show sa rele Ti Bondye Show. Nou gen pouvwa. Paske Bondye ba w yon pouvwa, li ba w yon pouvwa lakay ou. Nan tout kreyati Bondye kreye, se sèl ou menm ki gen pouvwa pou w panse, pou w reflechi, pou fè de bagay ke anpil lòt kreyati Bondye kreye pa ka fè l. Alò, kòman ou vle di m konsa ke ou pa yon ti Bondye? Ou wè lavi w k ap malmennen an? Se jan sa ke ou vle l mennen ki fè ke se konsa l mennen wi. Depi ou vle l chanje, sèl sa ou gen pou fè, chanje, jan yo di a, fizi w zepòl, yon lòt kadè w ap wè ke tout bagay chanje pou ou. Tout bagay ap chanje pou ou. Paske pa gen pèsòn moun, tout moun, ou mèt, pa gen pèsòn lòt moun ki se pilòt lavi w. Se ou menm ki se pilòt lavi w. Se ou menm. Kote pou w ale a, se ou menm k ap dirije l nan direksyon sa. E pa pèsòn lòt moun. So, alò, pa itilize eskiz pou ki di w ke ki fè ke w pa ka jwenn yon travay. Pa mete okenn eskiz, se sa vrèman enpòtan, paske lè w itilize eskiz la, ou p ap janm vle fè okenn efò nan vi w. Ou p ap janm vle fè okenn efò paske w ap vle chita la, gade tele, e fè lòt bagay tan ke ou mete kò w deyò pou al chache yon travay. E yon lòt bagay m vle di w, lè w wè w gen yon travay, li toujou pi fasil pou w jwenn yon lòt travay. Yes, li toujou pi fasil, sa vle di ke si w gen yon travay nan men w, ou pa satisfè ansanm avè l oubyen ou p ap touche ase, pa kouri kite l, al chache yon lòt travay avan ke w ta renmen fè, ke w santi ke ou santi ke w ap pi konfòtab, al chache l avan, lè w jwenn li kounye a w a kite lòt la. Men si w kite sa w gen ladann nan la pou al chache yon lòt panse ke bagay yo ap vin pi bon, ditou pa. Pandan w gen lòt travay la, al chache l. E sa ka rive ke lè w ap chache a, yo pa gen l disponib ansanm avè w, fè yo konnen ke ou konn yon bagay, si m jwenn travay sa la, e m gen mwen vle kite lòt travay ke m genyen an. W ap ba yo 2 jou, w ap ba yo 2 semèn notis ke w genyen pou w chache lòt travay la. E m panse ke espesyalman Ozetazini kounye la, e moun ki p ap travay yo nan, m kwè Ozetazini gen 300 konbyen milyon moun, e li nan over 300 milyon yo, gen apeprè nan 300 milyon, m kapab di w gen apeprè 3,5 pousan ki p ap travay. Sa vle di gen travay nan peyi a. Kounye la, nan moman sa la, gen moun k ap chache travay. M panse se bon moman, espesyalman moun ki gen diplòm nan men yo ki pa janm ka jwenn travay la, se bon lè pou al chache travay nan bagay ke ou etidye a. Paske tout moun ap chache travay kounye la. Depi ou priye, ou gen, ou kwè, ou pa fouti pa jwenn travay sa. Ou pa ka pa jwenn li. E jan m di w la, rete pozitif. Anpil travay yo, yo se chicken yo ye, yo pa vle hire, yo pa vle anplwaye anpil move moun nan yon sans yo pa vle pran enpòtan e yo pa vle ba w chans. Men se ou menm ki pou vann tèt ou, vann tèt ou nan yon fason ki vrèman pozitif, fè moun nan kwè nan ou pou w kapab jwenn chans pa w la. Chans pa w la pou w kapab jwenn li. Ok? Antouka, ou konnen mwen menm mwen pa janm vle long. M pral mete yon fen la avan ke m menm fini avèk videyo sa. M ap di nou mèsi anpil dèske w te ban m ti tan sa pou tande videyo sa jiska jis nan fen l. Sa se paske sa vle di anpil pou mwen. Paske Gen de moun yo klike sou videyo a men yo pa fin gade l. Men sa fè sa, m toujou rete, m ap toujou di l anvan oubyen ou pa an dènye pou m di nou mèsi ankò dèske w te ban m opòtinite sa pou m te antre lakay ou, pou m te ba nou on ti ide ankò, on ti bagay ki pou fè w fè siksè. Alò, jan m te di nou an, Anvan ke m menm ale tou, gen anpil moun, yo pito itilize enèji yo pou yo fè yon bagay negatif oubyen chache yon bagay ki pou fè yo griyen dan yo, tan ke pou yo pran yon bagay ki pou fè yo fè siksè nan lavi yo. Epitou apre sa, y ap vin griyen dan yo, y ap di Bondye pa renmen yo, Bondye pa egziste, y ap chite, yo pa pral legliz, paske yo pa wè yo menm, Bondye fè pati pa l la, yo menm yo pa janm fè pati pa yo a. Y ap bay tan yo, gaspiye tan yo nan move bagay, tanke pou yo fè yon bagay ki pozitif. Antouka, se sa m ap toujou di nou, abòne avèk Ti Bondye Show. Oubyen si w pa konfòtab avèk Ti Bondye Show a, abòne avèk Sèvitè Bondye Show. Avèk avèk Sèvitè Bondye Show, pou ou menm, pou ki kapab pèmèt ou fè siksè pa w. Paske nou menm sa n vin la, se enfòmasyon n vin bay nan tout sans. N ap bay enfòmasyon, n ap pran plezi nou, n ap ede moun ki pa kapab nan avèk kapasite nou. E nou pa vin la, nou pa vin mande moun pou ede nou nan okenn sans, kòmsi ke pou w santi ke se yon bagay ke n ap chache. Nou p ap vann anyen. Ditou pa. Nou p ap vann anyen. Men nou, sa nou konnen, nou vle pataje l ansanm avè w. Kwè m si w vle, tout sa m di w yo a 99 pousan, tout se verite. Lè m di w a 99 pousan an, tout se verite nan, daprè opinyon pa m, daprè de sa m konnen. So e sa fè sa m ap toujou di w, sipòte nou. E si w te renmen videyo sa, ba nou yon thumbs up, renmen l, oubyen ba nou yon thumbs up, oubyen le pous anlè, ki pou fè nou konnen ke w te renmen videyo sa, l te ede w, oubyen si l te ede w tou, ba nou le pous anlè. E m panse ke sa pral ede w kapab, e sa pral ede nou fè anpil siksè tou. Epi tou apre sa tou, pataje l! Pataje videyo sa pou lòt moun ki bezwen l. Paske m panse ke m di at least de twa bagay ki kapab ede nou fè yon ti siksè nan yon sans. Antouka, m pa vle rete twòp ankò. Mèsi anpil, mèsi, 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 mil mèsi. Mèsi, m renmen nou an tout. Fanatik mwen, sa k pa fanatik mwen, m renmen nou anpil. E mèsi anpil dèske w t asepte tande m. Se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, nan Ti Bondye Show. Babay.